Depi m rive m ap di. Ou mèt kite l radote wi. Ou mèt ret avè l. Se kòmsi se pa galon. Tankou se ka vòlè. Pa pale konsa bebe. Ala, ala, ou konnen. Ala, fò m rive pou wè. Kraze kanal gen vilaj wi. Papa Bondye. Kraze wi. Alò. Kote m ap fè la? Kraze m mache, mache wi. Alò, alò, mache, mache. Kraze wi. Papa Bondye, fèt bouda madanm mwen. Fèt bouda madanm mwen. Alò, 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 an m di w. M ap swiv ou la. Alò. Se marye avèk granmoun tonnay sa. Oh, oh! W ap peye. Wi, m ap peye, ou pa bezwen di anyen. M ap touche. M ap touche. Alò, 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 alò. Pou derespektan avè m. Eh, ban m di w, ban m di w. Alò, kanpe la, kanpe la, di m. Ou konn malèt Bondye sa ou menm? Wi, mwen rekonèt li. Ki ba lakay la rete? Papa, eh. Kraze l sot kraze avè w la. Enben, mwen gade li, li gon gouyad ki fè sa. Papa, ou konnen li? Bata pa di pa konsa menm. De kòmsi m ap peye, ou pa bezwen. Alò, alò, nèg ki pè, nèg ki pè. Ki sa w pral di la? M pral di l ke li sot kraze avèk yon granmoun. Ah, ale, oh! Mwen pa vle konnen, nou pa manje timoun ka fini nan lavi m. Sa nou pral fè? Ok. Mwen pa vle konnen timoun sa. Ah, men, kou m rive, m ap fin pase. Sa pa djòl ou te genyen? M ap di tout bagay nèt. Sa pa djòl ou te genyen? Bon, m di m pral di tout bagay nèt. Depi m rive, m ap di. Mwen kite l radote wi. Ou mèt ret avè l. Ret avè l, madanm.